Konbyen nan nou k ap tann li? Twonpèt la, twonpèt la pral sone. Kiyès ki vle? Kiyès ki vle? Twonpèt la, twonpèt la pral sone. Èske w prepare, zanmi? Twonpèt la, twonpèt la pral sone. Twonpèt la, twonpèt la pral sone. Èske w prepare, zanmi? San Jezi te koule, sou kwa Kalvè yo te kloue l. Kris te krisifye pou defans li anba peche. Men konbyen nan nou k ap tann prezans li? Kretyen reyini aprè soufrans nou pral rejwi. Simtyè a pral fèmen, latè pral boulvèse. Lè montay yo pral deplase. Repanti ou pa pèdi. Kote Bondye tankou s on bagay ki pa piti. Pa gen kache nan kou a, se sa w pral mezi. Son gran plantè, se sa w plante w a rekòlte. Lè jaden an pa lwen pou l vini. Sou mwason sa frè m pa gen. Oh, men matant ou a! Men ki bagay pou wè? Son toutou kouraj. Non, Bondye, m sa pwodiksyon vre. Menm lè peche yo miltipliye, miltipliye. Yon jou pou padone. Se pou nou yo te imilye l, san l te koule. Wi frè, pou l ka sove. Nou mande moun k ap fè biyografi jenòm nan, Mathias, pou l pase devan silvouplè. Bon, m ap big up tout moun ki stil fè deplasman la menn jis pou vin sipòte Mathias. Nou konnen deja non misye, misye pa t yon good guy menn. Non misye se Mathias Dondon, motherfucker te stil poze kandida a la depite menn. Yo touye l, yo touye l pou tèt sa. An reyalite, m pa konn, m pa sonje dat fucker a non, dat li te fèt, m pa gen tout enfòmasyon sa yo, m pa konn menm pa. Men, jan nou aprann la menn, motherfucker yo still pran misye, yo kill misye menn. Sèl sa m ka di w, motherfucker, Mathias big blòdè, m swiv ou menn. Sa pap pase konsa menn, m ap still vanje. M pa ka depòte menn, pou m kite kaka sa vin pase nan figi m. Bon, se pa long, ann ale. Pa vin fè sa, vin pa pale, ann ale, ann vin pa pale. M kwè jodi a, tout moun pran lapenn nan menm jan avèk tout moun. Men pawòl la di, sa w fè se li w wè. Kòm mwen te bay jennonm nan fè yon biyografi, mwen se de vanjans m ap pale. M pa ka kont ou se ras ou. Men, m pa p manje pwa, m p ap bay. Sòm 91, vèsè premye. On ti silans silvouplè, on ti silans nan sal la. M pa wè poukisa n ap kriye la. Mwen pa konn poukisa, m pa konn poukisa m ap kriye mwen menm. 3 mwa sa. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Men fòk ou te travay pou sa. Nonm ki mouri la a, si nou pa ipokrit, figi nou pa di, je nou pa chèch, Nou pa ka di se yon bon moun k ale la. Bon moun! Gen anpil nan nou k vin la, se ipokrizi n ap fè. On vwa tankou Matyas kale, nan moman sa a, se pa kriye pou n ta kriye. Sè Chantal, se delivre w delivre. Lè yo di m fanm ayisyèn renmen mizè, ou gon moun konsa nan men w kale, ou pa fete. Sèl pwoblèm ou kapab genyen, Sè Chantal, gason pral pè w paske w kòmanse gen nèg k ap mouri nan men w. Tankou yon nonm kwè frè Emon k antre legliz la, ou pa ka di m se lapenn ou vin ede moun yo pataje la. Lè w pran figi di pou Sè Johanne, si w vin kriye la, Sè Johanne, w ap kriye pou kòb madanm nan Matyas konn ap vòlè pote ba ou. Lè w pran lòt vwayou yo bay pou Jòj la konn mache a Matyas, pa bliye, tou bò dèyè. Sa w fè? Se li ou wè. Sa w fè? Se li ou wè. Epi Matyas ap mouri tou. Aselwa, ou pa bezwen gen pwoblèm Aselwa. Ou pa bezwen gen pwoblèm Aselwa, m konnen patwon pa peye w. Ou yo konn sa. Patwon pa peye w Aselwa. Ou konn sa baz. Men, Bondye konn sa w merite. Mèsi baz. 3 mwa. Chak jou vwayou, yon endividi ki tankou Matyas, se jete pou yo ta jete l. Laza, Laza ki te sèvitè Bondye sa, kote yo te antere l? Dlo mare m antere l? Kòm Matyas te pou fanm ki gen nan men l, yo antere Matyas yon kote first class. Se sa k fè m pran plezi m, yo kale m lajan, mwen vin la, m vin selebre antèman an. Amèn, amèn, amèn. Paske antèman sa yo, se selebre w selebre yo. Lè nou bay plis, nou jwenn plis. Nou menm, bat pou lè nou mouri, pou yo pa voye nou jete nou menm. Paske gen twou ego, gen ravin. E pa tout moun yo foure tou mete yo. Gen de pafwa menm chen gen valè pase moun. Amèn wi. Amèn wi, amèn wi. Pawòl la di, Jezi te vini l mouri pou nou, apre 3 jou l resisite. Men on moun kwè Matyas, si l mouri sa n ap di pou li, mouri mouri nèt. Amèn wi, amèn. Mouri mouri nèt. Paske menm nanm Matyas pa dwe tounen lakay nou. Amèn. Souple pou m aksepte yon bagay konsa mwen menm. Paske lajan rete. E kenbe endividi a pou mwen, mare l, epi al mete l nan sant kote nou konn fèmen l lan. Amèn wi, pou pa bay pwoblèm anndan pou l pa kraze sa k ap fèt la. Amèn wi. Matyas pa la, men nou wè li kite dèyè. Amèn, amèn. Paske ranvwa sa ale, li pa tounen ankò. Amèn, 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 amèn. Pou zonbi l, espri l, nanm li pa vin nwi nou, ann lapriyè. Voye ranvwa sa ale. Amèn, amèn, amèn. Mete nou debou. Madan Matyas, se delivre w delivre cheri. Tout moun gen konplo pa nou, kisa k konplo pa nou? Lapriyè. Kisa k konplo pa nou? Lapriyè. Pèp atansyon. Dieu fort et grand, tout puissant. Ki sangwen ap antere la pou kwè? Kidnapè li pati nan pap boum m pati. Ey gade rete non. Sa mwen ap chache sou madanm mwen. Sa se bon? Lap dòmi. Ou sezi. Pa gen Bondye. On ti vagabon konsa ki te mouri men kounya ki tap antere l nan bèl sèkèy. Se pa bon pyès mouri. Amen. Chantal chérie.